Bon, e jodi an se yon gran jou pou mwen, pou m ka prezante tout moun ki abòne sou chanèl YouTube mwen an ki gen non l ki se W Prin Art Guito Détermination. Bon, jodi a se yon lòt bagay li ye pou mwen, se yon nouvo jou ki rantre nan lavi m, yon lòt ane. Ebyen, jodi an la, nou pral annik pete kèlke chanpay sou tèt la, ou konprann, se jis pou nou ka beni jou a, ou konprann, nou di Bondye mèsi pou sa. E nou di yon gran mèsi tou a madam Mireille Célestin, Mireille Célestin ki toujou kanpe ansanm avè nou, nan bon tan kou move tan, se yon gwo sipò, gwo sponsò, epi tou nou genyen Nelisha Joseph, yon pitit fi ki toujou akonpanye nou tou, ki renmen nou anpil. Nou genyen Rousseau, Rousseau se yon nèg, yon pilye gason ki toujou kanpe avè nou, se yon agwonòm misye ye. Lòt semèn la, se misye ki pral ban nou ti poul nou. Misye te kòmanse avèk pwojè sa, li te vin kanpe. Ebyen, se tout gwoup moun sa yo, ou konprann, ki kanpe avè m pou m fè sa w wè m pral fè la aktyèlman. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Nou pral pete, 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 pete. Bon anivèsè!